mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Elda, jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Kite m ranje m. So yes guys, jodi a la nou pral mache ansanm avèk mwen. Kisa m pral fè? M gen anpil bagay nou pral regle jodi a. So yes guys, li ap fon ti lapli deyò, nou konnen Seattle kijan l ye. Seattle se yon peyi trèt ke li ye. Nou ka wè ke li ap fè lapli kounya, talè la li fè solèy. So nou ka wè li ap fè solèy kounya la, talè la li fè lapli. Kòman nou wè mwen guys? Nou pa ka wè mwen byen non. So li fè frèt deyò an, so mwen mete yon ti jacket sou mwen avèk yon mayo manch long wouj. Mwen renmen mete mayo manch long anpil paske kote mwen ap viv lan li fè frèt, ok. So se sa fè ke mwen renmen mete mayo manch long anpil anpil. So m pa yon moun ki renmen kale kò bagay sa yo tou, ok. So yes guys, kòman nou wè? Kòman nou wè? Kòman nou wè? Matata. Hakuna Matata. So yes guys, so pa bliye abòne avèk chanèl la guys. Jodi a la, m gen pou m ale nan bank lan, pou m al chache kòb pou m te ka peye kay lan. So apre sa, kisa n gen pou n al fè ankò? So swiv avè m. So yes guys, mwen renmen nou anpil. So yeah. Hakuna Matata. So yes guys, jodi a la mwen ap resi manje chicken sandwich ke tout moun ap fou pou li an. So m ap resi manje chicken sandwich ke moun mouri pou li an. So yes guys, pou bagay sa gen moun ki mouri pou li wi nan Amerika. Eh, moun Ameriken fou men. Mwen menm, m ta al touye tèt mwen pou sa. Jamè. So yes guys, jodi a la, bon mwen ranje kamera. Jodi a la m pral goute li. So mwen ap di nou kisa mwen panse. Èske mwen panse ke li bon, poukisa ke moun ya fou pou li konsa. Wow, gen moun ki mouri pou bagay sa guys. Sa kamera gen la. Ok. Kamera, calme-toi, ok. Calme-toi. Yo manke fè m peye pou sòs lan. Moun sa yo fou men. Yo manke fè m peye pou sòs lan. So sa se sòs lan guys. Kamera pa vle rete. Sa se sòs lan guys. Sweet heat sauce. So yes, se sòs lan sa. So m pral manje li avèk sandwich lan pou mwen di nou kisa mwen panse, èske li merite lajan. So sa koute mwen nenpòt 8 dola, ok. So mwen te achte fries lan tou. So, yeah. Vyann nan crispy crispy, jan m ta di sa. Vyann nan, po a fri sèk. Li gon gou pike. M wè tout moun ap fou pou bagay sa, guys. Genlè m pa alamòd non. M san m pa alamòd. M pa alamòd. M pa alamòd. Genlè sa fè m panse talè. Ba m eseye tape l nan sòs la konsa. M soti byen lwen jodi a. M di jodi a m off, m pa al travay. M di fòk m goute bagay sa k ap fè moun yo fou an. Bagay sa fè moun nan Amerika fou. Li pike. Bagay sa ka fè m falsi isi. Li gen gou pike men m pa twò renmen piman non. Kòman nou ye guys? M sonje nou anpil wi. M tèlman parese, m pa konn sa k ap pran m konsa non. M tèlman parese, m pa konn sa k ap pran m konsa. M pa poste pou nou. M konnen nou manke mwen guys. Chak lè m gon videyo m fin fè, chak lè pou m edit videyo a m pa janm ka edit li ok. Tèlman ah m fatige. Bon, m sal kò m wi. Chak lè. Kounya nan pakin nan m ye la guys. Ban m montre nou an. Ban m montre nou an. Lòt bò an. Nou wè guys. Gen anpil moun ki nan liy nan. Sa se nan Popeyes an lan. Gen anpil moun ki nan liy ki vin achte. So yes guys, mwen menm, m sot antre anndan e sa fè ke m pa pran reta konsa ok. So mwen antre anndan epi tou mwen achte sa m ap achte an. Epi tou, m vin chita deyò an, m ap manje. Talè m al lakay mwen. M ka al nan Walmart la, m nan lakou Walmart lan la. Sa koute mwen 8 dola. M pa wè, m wè tout, m bwè mwen, m wè, sandwich ke m plis manje, m plis manje, renmen manje, m plis renmen manje nan, m plis renmen manje nan Chick-fil-A. So, se la ke m toujou manje nan Chick-fil-A, ok? E bagay sa yo ka fè m, ki ka fè m gwo, ok? So, kounya la, m gen pou m ale nan gym pou m te ka desann. M plis renmen Chick-fil-A. So, m pa konprann. Kite m fin manje sa, but m wè tout moun ap fou pou bagay sa, men m di nou sa deja, guys, m pa eklere, men m pa eklere, m pa, depi yon bagay fèk vini, m pa pantan sou li konsa, ba, non. Ou wè jis kilè m ap eseye l? Kijan nou di m pa ban nou? Nou wè m ban nou. Mwen renmen nou anpil, guys. Men, ou menm k ap gade a, men. Wa di m pa ba ou, guys. Ou gen pou wè gen moun k ap gade m nan machin nan la. Men, m nan lari. Mwen nan lari, m vin tcheke chicken sandwich la. M pa ka fin manje ba nan, guys. Li rebitan. Bagay la rebitan, guys. Li rebitan anpil, m pa ka fin manje sa. Mwen sa m panse, m pa fin fou dèyè bagay chicken sandwich sa. E spicy a m te pran. M pa panse ke l merite tout glwa sa. Gen moun ki mouri pou chicken sandwich sa, m di nou, guys. M ap gade nan televizyon, nan news. Kote yon moun pike yon moun pou bagay chicken sandwich sa, moun nan mouri, wi. Hey, mwen menm, lè m di nou m pa eklere, m pa eklere pou bagay sa yo. Mwen menm, pou m al touye tèt mwen, gen moun k ap bagay goumen, fè tenten pou chicken sandwich la, pou sa, wi. M pi renmen Chick-fil-A. Mwen, pou mwen menm, mwen pi renmen Chick-fil-A. So yeah, sa se chicken sandwich la m te eseye. M te achte fries tou. Epi tou, li gen yon lòt sòs la ankò. So, li te vin avèk sweet heat sauce la. So yes guys, se la ke mwen rete avèk videyo a. M ap di mèsi anpil avèk chak grenn nan nou ki te gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil. Bisou guys. Mwah.